Sa fè 24 lanne depi mwen ak madanm mwen marye, e nou te renmen youn lòt anpil, men lanmou sèlman pa t ase. Lè nou te fèk marye, nou te gen lafwa, pasyon ak rèv, men nou pa t gen anpil konpetans sou relasyon. Poutan, yo te enpòtan anpil pou nou te byen viv youn ak lòt. Pèsonn pa t montre nou kijan pou kominike an sante, kijan pou kontwole emosyon nou, kijan pou rezoud konfli, kijan pou konprann youn lòt emosyonèlman. E poutèt sa, nou te pase anpil difikilte nan kòmansman maryaj nou. Men gras ak Jezi, Sentespri, gras ak kwasans, imilite, lapriyè, ak aprann nouvo konpetans, maryaj nou vin pi solid. Bib la di nan Jenèz 2 vèsè 24, se poutèt sa gason an va kite papa l ak manman l, pou l mete tèt li ansanm ak madanm li, pou tou de fè yon sèl. E Jezi Kris di nan Matye 7, vèsè 24 e 25, nenpòt moun ki tande pawòl mwen yo e ki pi mete yo an pratik, li tankou yon moun saj ki bati kay li sou wòch. Jodi a, rechèch syantifik konfime sa Bib la te deja anseye, matirite emosyonèl ak kapasite pou konnen tèt ou se gwo fondasyon pou yon maryaj ki an sante. Kidonk, anvan ou mande èske mwen twouve bon moun nan, poze tèt ou kesyon sa a, èske mwen menm mwen se bon moun nan? Men konpetans pou travay sou yo anvan maryaj, gerizon emosyonèl, kominikasyon, kontwòl tèt ou, idantite ou nan Kris la. Jezi pa t sèlman prepare w pou seremoni maryaj, li prepare w pou alyans. Pou aprann plis konpetans pratik sou relasyon, achte liv mwen an, Le Renouveau de la Relation sou Amazon oswa pran yon randevou avèk Love Counseling Center. Ou te mande l an fransè, nou ba ou l an fransè. Disponib an fransè e anglè. A la pwochèn!